Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de lè n ap gad videyo sa. Jan nou tout ka wè la, gon videyo k ap fè la une sur tous les réseaux. Kote ke gen yon mòso nan yon entèvyou ke m te fè avèk yon blòg ki rele Views Show. E se yon mòso nan entèvyou a ki soti, men se pa tout entèvyou an ki soti. Men nan ti mòso sa ki soti, se yon imaj de yon Mika trè denigran, trè awogan e avèk anpil mank de respè anvè yon moun ke li apresye anpil, ki se yon atis ke nou tout renmen e ke mwen menm pèsonèlman m gen anpil estim pou li, ki se Anie Alerte. E se domaj ke mòso sa ki soti a pa fè Anie jistis ditou, li pa fè relasyon ke m te gen avèk Anie an jistis non plis. E mwen panse ke mwen mal jere sa. Mwen dezole, mwen konnen ke sa ofanse anpil nan nou. Men mwen ankouraje nou tout al gade tout entèvyou an pou ke nou ka konprann mye kontèks lan. Mwen panse ke gen anpil bagay de pozitif ke m ap di de Anie nan entèvyou a. Men de anpil lòt bagay tou. Paske entèvyou an dire 1 è edmi tan. M pa sèlman pale de Anie, sèlman 5 minit nan entèvyou a m pale de Anie. Men tout rès lan se de yon pakèt lòt sijè ke mwen ankouraje tout moun al gade. Ankò. Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de lè n ap gad videyo sa. Jan nou tout ka wè la, gon videyo k ap fè la une sur tous les réseaux. Kote ke gen yon mòso nan yon entèvyou ke m te fè avèk yon blòg ki rele Views Show. E se yon mòso nan entèvyou a ki soti, men se pa tout entèvyou an ki soti. Men nan ti mòso sa ki soti, se yon imaj de yon Mika trè denigran, trè awogan e avèk anpil mank de respè anvè yon moun ke li apresye anpil, ki se yon atis ke nou tout renmen e ke mwen menm pèsonèlman m gen anpil estim pou li, ki se Anie Alerte. E se domaj ke mòso sa ki soti a pa fè Anie jistis ditou, li pa fè relasyon ke m te gen avèk Anie an jistis non plis. E mwen panse ke mwen mal jere sa. Mwen dezole, mwen konnen ke sa ofanse anpil nan nou. Men mwen ankouraje nou tout al gade tout entèvyou an pou ke nou ka konprann mye kontèks lan. Mwen panse ke gen anpil bagay de pozitif ke m ap di de Anie nan entèvyou a. Men de anpil lòt bagay tou, paske entèvyou an dire 1 è edmi tan. M pa sèlman pale de Anie, sèlman 5 minit nan entèvyou a m pale de Anie. Men tout rès lan se de yon pakèt lòt sijè ke mwen ankouraje tout moun al gade. Ankò yon fwa, mwen vrèman dezole devan lajant feminin an e avèk anpil mank de respè anvè yon moun ke li apresye anpil, ki se yon atis ke nou tout renmen e ke mwen menm pèsonèlman m gen anpil estim pou li, ki se Anie Alerte. E se domaj ke mòso sa ki soti a pa fè Anie jistis ditou, li pa fè relasyon ke m te gen avèk Anie an jistis non plis. E mwen panse ke mwen mal jere sa. Mwen dezole, mwen konnen ke sa ofanse anpil nan nou. Men mwen ankouraje nou tout al gade tout entèvyou an pou ke nou ka konprann mye kontèks lan. Mwen panse ke gen anpil bagay de pozitif ke m ap di de Anie nan entèvyou a. Men de anpil lòt bagay tou, paske entèvyou an dire 1 è edmi tan. M pa sèlman pale de Anie, sèlman 5 minit nan entèvyou a m pale de Anie. Men tout rès lan se de yon pakèt lòt sijè ke mwen ankouraje tout moun al gade. Ankò yon fwa, mwen vrèman dezole. Devan lajant feminin, je me baisse très bas.